400 Mawozo pèdi plizyè sòlda nan yon afwontman ki enplike baz 400 Mawozo avèk yon lòt baz ki se baz Kraze Baryè e nan plèn nan la o nivo Kwadèboukè, pandan ke mesye 400 Mawozo te deplase pou y al afwonte, pou y al ebyen e vide katouch o nivo yon lòt baz ki se baz Kraze Baryè, lapolis ki te vin entèvni, ebyen lapolis arive ebyen stope anba bal plizyè, anviwon 4 bandi nan bandi 400 Mawozo a gentan jwenn lanmò yo la, daprè ebyen enfòmasyon ki vin jwenn nou la, ebyen o nivo e pandan ke mesye yo jwenn lanmò yo la, genyen popilasyon ki te pote yon apui bay lapolis, popilasyon ki te enfòme lapolis, e ki fè ke lapolis fè kout filè sa a, ebyen se pa arestasyon ki fèt, ebyen lapolis arive vide atè, stope mòtèlman plizyè bandi nan 400 Mawozo. Nou konnen 400 Mawozo souvan e genyen plizyè lòt, non sèlman lapolis arete e lapolis fizye, ebyen si l te 400, li pa 400 ankò, ebyen nou pa konn konbyen l ye kounye a. Men baz 400 Mawozo, jodi dimanch lan la, ebyen gen plizyè sòlda ki fè vwèl pou peyi san chapo, non sèlman lapolis ebyen ki te ebyen fon kout filè, men osi yo nan afwontman avèk yon lòt baz gang ki se Kraze Baryè, toujou o nivo Kwadèboukè a toujou. Men nan moman ke n ap pale la, n ap raple, genyen mesye la ki anvayi yon zòn ki rele Dival, zòn Dival 33, aprè ke mesye 400 Mawozo yo, yo ta sispèk ke se popilasyon an ki bay lapolis enfòmasyon, e nou konnen lapolis la tou gen sèvis de ransèyman la ki operasyonèl la, donk mesye yo grate kò yo lapolis konnen, donk lapolis ki kòmanse ap pase a yon lòt nivo, yon lòt vitès la sou mesye yo la, donk plizyè bandi tonbe, plizyè sòlda tonbe, donk nou wè la, gwo avansman k ap fèt, mesye yo la, pandan ke genyen yon ti kalm aparan ki jwenn o nivo twazyèm sikonskripsyon an, donk lapolis li menm ki vire pwojektè a sou baz 400 Mawozo, ebyen nou wè la, pandan dènye jou sa yo gen plizyè non sèlman ki arete, men osi plizyè ki jwenn lanmò yo, donk n ap swiv, ebyen DG Laurent Charles ankò yon fwa ki frape pye l, ebyen nou wè mesye yo la ki kòmanse nan difikilte, n ap pale de baz 400 Mawozo ki gen nan tèt li lanmò 100 jou. Donk jan ke ou t ap tande l lan, se konsa ke konfrè lan li menm li ba ou detay kòman ke lapolis lan arive anvayi mesye baz 400 Mawozo yo e tire 4 ladan yo e gen 2 ki anba kòd aktyèlman la ke mesye sa yo ap poze yo anpil kesyon donk pou konnen tout sekrè baz 400 Mawozo ke nou konnen ke mesye sa yo yo menm yo vle teworize moun nan nan plèn nan, mete rele tèt yo bawon plèn nan. Lòt enfòmasyon ke nou genyen, gen yon voice k ap sikile la ke mesye Genèf an fanmi e alye yo, donk ta konfime ke Jimmy Cherizier alyas Babekyou mouri tout bon vre. Donk mesye sa yo, yo lage voice lan. M pral envite w pou tande voice lan, pandan w ap tande l kite kòmantè lan e n ap vini avèk lòt kòmantè. Babekyou di babay wi frè m. Babekyou bay vag wi frè. Babekyou bay batay la vag papa l ale. Sa a se mwen k ba ou l avan tande frè m. Ou pa t gentan konnen se mwen k ba ou l tande frè m. Ou tou ap ban m nouvèl avan sa se mwen k ba ou l avan. Ou konnen baz li t ap pran swen. L ale. Se swen l t ap pran. Bal yo ba l monte e bò kè l yo te pran. L ale. Babekyou di babay wi frè m. Babekyou bay vag wi frè. Babekyou bay batay la vag papa l ale. Sa a se mwen k ba ou l avan tande frè m. Ou pa t gentan konnen se mwen k ba ou l tande frè m. Ou tou ap ban m nouvèl avan sa se mwen k ba ou l avan. Ou konnen baz li t ap pran swen. L ale. Se swen l t ap pran. Bal yo ba l monte e bò kè l yo te pran. L ale. Donk se konsa ke mesye sa yo menm yo lage voice lan.